Une société où la corruption règne, c'est une société sans foi ni loi. Lanmou Dòb. De zèl wi. Men kounya ou mande yon mawon. Èske sa se pou mari? De zèl ou di. Shit, man. Oh, freo, freo, sa k pase? Wi, sista. Ah, ou toujou sou fek kote w ye la. Ah, no, la, pa bon konsa, yo. Ah, m santi sa pase m depi lè w ap vini la mwen pa konn sa kò mwen. Ah, move jounen, m pa ka byen menm. Bon, sa k pase? Ah, bon jounen. Anyen m pa vann, bagay yo pou chè. Sa vle di tout jounen pou vann? E kòman n ap fè fonksyone? Ah, freo, gon lè fò pa vann tou, monchè. Konsa lavi ye wi. Ou konnen vrè kòk pa viv san lajan, sa w ap di la? E, an pasan, kot manzè ki gen ne wouj nan nen l lan? Kòman mwen kon kot manzè ki gen ne wouj nan nen? Freo, konn kòman w ap pale wi. Non, ban m di w. An pasan, depi maten mwen ne soti, m pa sa avè w ye wi. Avè m, ou konnen m fè jou sa? E men sa k pase, sa li pa te k ansanm avè w? E lè fini ou twò vag wi freo, moun nan mèt soti ou pa p ekri l pou mande kòman l ye, kijan li santi l, kisa li pa renmen, ah ou trè vag. Ban m di w, manzè gen dwa li soti lè li vle, antre lè li vle, men dòmi deyò a m pa ladan. Ah an pasan freo, m santi w swaf pase ou t ap fè kòlè. Li t ap enpòtan vre. Men bon ti ji pou ou. An pasan ou dwe rele sista wi paske Ki sista w ap di m la? M pa gen kote w lè depi maten. Bay kòb ki nan, menm si tout m pa ka fè, m pa ka pran, m pa ka fonksyone, w ap pale m de sis. Bon, Neo byen pase m la. It's Nelson Della. M gon bagay ka fè m mal. M konn menm vle fè tèt mwen mal. Pou mwen vi sa pa nòmal. Fè m santi renmen w se yon mal. Kisa m te fè ou ki anòmal? E si renmen w se yon kwa, mwen prè pou m pote l. Tout sa k vle kanpe an kwa pou m prè pou m afwonte l. E si renmen w se yon kwa, mwen prè pou m pote l. Tout sa k vle kanpe an kwa pou m prè pou m afwonte l. M prè pou m afwonte l. M prè pou m afwonte l. Baby, m pa mande w chanje, konnen l ap enposib. Men si w renmen m jan mwen renmen w, tout bagay ka posib. Ou pa jamè neglije m, lanmou tòg ou a. Ou pa ban m plis, ou pa ban m mwens ke lanmou tòg ou a. Baby, m pa mande w chanje, m konnen l ap enposib. Men si w renmen m jan mwen renmen w, tout bagay ka posib. Tout bagay ka posib. Ou pa jamè neglije m, lanmou tòg ou a. Ou pa ban m plis, ou pa ban m mwens ke lanmou tòg ou a. P ap enposib. Li p ap enposib. Yo, m pa konn sa k pase depi lòt jou. M pa konn si travay misye jwenn. Sa vle di ou p ap bay yon kout fil? Bay yon kout fil? Je préfère ma bouteille. Yo, pè la non, men. Yo, pase m bay la, men. Ou pa bay bravo la. Ou pa chifonnen, kòman m pa sonje ya? Yo, ta sanble m ap bay fò tankou Dòk Dji, baz. Ah, Serye wi, baz. M pa sonje, m fouye nan Nou pa ka chita non gon frè nou pa janm wè m ap pale w de li, wè de je préfère ma bouteille. Oh, pa fè m sa. Sa frè a, m pa m ka di frè bèy. Ou raz, men, ou raz, ou raz. Ay di konsa w t ap panse pou mwen tou? Pandansetan sa avè w m plis alèz. Nèg la sale. Oh, gen la kòlèg yo. Madji! Sa gen la? Kipe, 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 kipe. Yo, fò m make youn, fò m make youn, cheri, fò m make youn. Monchè, m pa bwè pou nou, m pa bwè, m pa bwè. Non, non, oh. Talè, sa vle di pi fò jwenn travay ou gentan bliye nou. Monchè, m ka pa bwè ankò. Ou pa bwè, ou pa chita tou? M pa chita ankò. Talè, talè. Se baz. Talè. Ou fò, k ap ofri. Kisa w fè? Kisa nou fè? M pa ta di baz. Ou annik fin jwenn yon travay, w a sonje travay sa se nou k te fè w jwenn li. E ako nou te ede w. Misye engra, misye engra. Ou engra men. Misye engra. Ban m pale men. Pou kote nou sot ansanm avè w lage nou nan eta parèy sa? Yo, ou konnen kòman. Fò bliye ti gout dlo ki te leve, ki te leve jaden w lan nèg. Sa w fè nou la. Yo, ou imajine w nan ki pozisyon nou enkyè pou ou? E pou annik vini se sa w remèt nou la? Maybe yon ti bagay antre nou, sa se kè w k ap ofri li zanmi. Yo, an pasan menm, m p ap ba w manti, travay la, w ap byen pase ladan? Yo, a vrè di, se vrè pou tout tan m ap byen pase. M wè varye sa pa kanpe sou anyen, se kleren bòz, kleren bòz. A pa mo se vre. Mwen si m pa pote ti ji sa pou ou la, m ka mouri. Non, se sa k fè m renmen w lan wi. Oh, fò ou pa rele sista w mande kote l ye? Ki fanmi yo ban m la? Ah. On ti ji melon. Pou bezwen m ap bwè yo. Kòman? Ou pa mete kenn ti alkòl nan bagay la, ou konnen m renmen ji senp menm. Oswa fè m Non, monchè, bon, si ou konnen pa nan game sa. Lè m fè mache pa alkòl mwen achte non. M prepare yon bon ti ji. An pasan ti ji a ok wi. Oh, sista wi. Oh, epi m pral fresh tout wi ak gen. Fò rele sista pou bay pou. Ki sista mwen? Ah, wè fè m pa byen avè w wi. Ah, freo monchè, men madanm ou wi, w ap trete l konsa? Ah, la pa gen lanmou tòg la, e pa lanmou tòg k ap jere la non. M ap pran kòm. Yo, ok, èske w ap fè plas pou mwen? Fè plas pou mwen anba a, fè plas pou mwen. Wè la, Varye nèg kite m pale, G, kite m pale. Pa lòt di m sa. Bon, wè li menm, Bale, wè se lè l fè lajan se pou, se pou. Ok, m pa gen pwoblèm. M ap jwenn travay la, m ap toujou ba w vye 500 goud yo, m bezwen. Kòman m vye 500 goud la? E mwen, e mwen. Tann monchè, ban m pale, tande pou m pale monchè, yo wè. Shit. Fò chanje stil yo men, fò chanje ti. Wè mwen, m chanje, wè mwen. M te gentan konnen depi w fin jwenn travay sa w ap chanje konplètman. Yo men wè stil la m fèt avè l, zewo baz. Lajan avan tou men gade lè w vin ak ou la men wè la depi moman la ap li gen razè baz. Sa vle di wè ende fò n ke m pa lage baz men. Men l ap tonbe fò chofe sou men. A yo men e pa chofe ki enpòtan nan moman la se lajan yo men m pa gen pwoblèm. Ou di pou chanje stil, ki stil de travay m ap jwenn? Se fi yo bezwen wè ou fò chanje stil yo men. M pa gen pwoblèm chanje stil men yo peye byen. Ah monchè, alèz monchè bon. Alèz pou wè je. Yo, a pa bezwen gason tou. E ou menm varye, ou pa sou sa? Ah monchè, ou se bèk klè monchè. Ah monchè, ah li ka chanje. Depi m deside chanje, l ap chanje. Paske besto an mi ye men m pa pe aksepte l atè baz. Hey, wè l ap tonbe la sa ki chofe san, fòk ou konn. Yo men se lajan k ap pale. Shit. Ou pa ka rete lajan. Ban m kenbe pou ou menm. Kòm se mwen ki te ba w li, m kenbe l pou ou. La sa son lanmou tòg w ap jere la wi. Bon tòg m ye, ki lòt lanmou Bon tòg ou ye, men bon, sa vle di w tòg menm pou madanm ou? Madanm, tòg konn gen madanm? Bon jan wi. Lè i la, i madanm mwen. M te gitan nan lari, sa di w de nèg pa kraze. Sa w ap di m la, m jis renmen l. Sa vle di si nèg t ap kraze, ou t ap jwenn li fo. Oh. Ah freo, nou pa fè diskisyon tande. Ou a wè sa Baltaza sot fè madanm a nèg yo? Ah sanm sa se Baltaza ou pa Baltaza non. Baltaza pa frè m non nèg. Sa w ap fè la? Pase tande freo. Yo m pa bon ti chime la tonbe la la koule bon bagay. Ban m gwòg la ban m gwòg la ban m gwòg la. Ou wè kòman pawòl la misye pa sou non men. Men yo m ap poze m la wi Madji. Yo panse pou mwen. Epi kòl mwen tou wi. Alèz alèz alèz. M kontan wè w wi Alie. Men respè. Sista, freo m nan salon an tande. Sou gade si mwen. Be ki be sa? Ou wè mwen met sa nan bouch lan? Poukisa w toujou distan avè m? Kòman sa m sa m fè pou ou? Yo plizyè gen la. Oh! Big sa k ap fèt? Nou poze poze nou di. Gade mwen pou di w deplase. Deplase! Non monchè, non pa renmen sa monchè. Mafya. Madanm bon konsa monchè, ou gon bèl ti fanm konsa menn w ap pale mèd ansanm avè l konsa menn. Mafya, wè kay sa pou mwen ye. M konnen pou ou ye chèf. Sou patnè m, sou lòd m pou pase la. Non monchè, m se vre m gen dwa patnè w, m ka pote yon ide pou ou menn. Non, si te konsa lan relasyon m ap vin antre. Ah monchè, non distans lan di mwen m gentan ba w li lontan mwen de jan m ap trete madanm bon konsa e se yon sè m te ye menn. Mafya, wè la, zero emosyon ye. Ah pou chak zero emosyon. Bagay bagay kòmsi ou fè tòg di, bagay kèk. Yo bat nou la twòp frè. Ah yo bullshit mwen yo. Yo met w deyò la. Ah ba met w deyò la frè. Ya. Isi a mwen kòmande papa. Oh miche anpil wi menn. Ya miche konprann pi banm sans nan kay lan. Lòt semèn la pral di m men kòman pou m kraze madanm an m tou. A di men mon kle kou m kap bay la misye di m non. Mesye banm fè stout tande. Vè sa m ka menm kraze moun yo gate sanm. Oh sista. Ah sis ou. Bon pou jan w ye anndan konsa pitit. Ah sis ou konnen m pa fè anyen deyò non. Oh sa bon m di w yon bagay wi. Mwen m wont pou ou wi nèg. Lè tou yon bèl timoun ou rete la ake frè w. Menm si se fanmi m pap dakò pou l ap maltrete w non nèg. Lè tou meti me ou ou byen bèl meti meti bout nou dò byen soti nan. Si sis. Ou konnen m renmen l, donk, menm si sa vle di, pou w renmen yon nèg epi l pa ja kontan, ou menm, lanmou tòg. Men sis, daprè mwen m mande, èske se renmen l pa renmen m? Oubyen, paske o debi se pa t janm konsa sa te ye. Li ka jis pa konn kòman pou l trete w paske se tòg. Stil tòge l ap jere nèg m nan. Men sis ou m renmen l. Ou renmen l? Ebyen lè lè l pete yon jò ou konnen. Yo, an nou soti. Antouka, espere ke sa pa rive. Ann al fè ti mache deyò a non, paske m wè sèl kouche. Ah sis, apèn soti deyò sou lakou a. Humm, sa gen la? Ann al fè ti mache tande. Ou menm sa ou menm pa mare figi w. Wè byen, gade m nan ti mwa sa pou mwen. Bon, m kite telefòn nan la. Mezanmi, ti foto sa va byen bèl la. Kòman m ka ede w? Oh, Lady. Lady, m pa kache di w lan stil an mwen. Sa vle di konsa w ka pale, an pasan, ou nan sans mwen tou. Anben, si m nan sans ou, ou nan sans mwen, n ap tou fè yon òl. Kòman n ap fè yon òl la? Ou annik wè m pa gen pwoblèm, ou rele m pa gen pwoblèm pou yrèk. Kounye a la, piske m di ou nan sans mwen tou, n ap fè yon òl. Òl kisa? Cheri, vrè tòg pa lan deside pou m di je t'aime je t'adore. Si w nan stil an m tou di w sa. E sa k jan m ta vin tande powèm an menm? Sa jan m ap gade w la gen powèm? Kisa m ye m ta gen powèm cheri? Sa w fè la? Lady, w ap pale anpil. Mete nimewo w pou mwen. Yo, 0 Tande, tande. Sou 0 Kòman w fè soumoun konsa? Oh. Yo mafya, ban m game sa lakay mwen, ban m li la ankò.